Jou e nwit. Agis fidèlement selon tout ce qui y est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises et c'est alors que tu réussiras. C'est la parole de Dieu. Mettez-vous. Aswè a nou pa pale anpil, paske gen anpil predikatè ki gentan pase sou tèm sa yo. E depi dimanch, se yon sèl tèm k ap pale de Jozye, chapit 6. Alò, si w wè m li nan Jozye chapit premye, pa t gen Jozye chapit 6 san Jozye chapit premye. E se Jozye chapit 6 ki pral bay, chapit premye ki pral bay Jozye chapit 6 la. Sa vle di pa t konsa l t annik parèt, pa t yon kout eklè k pran l konsa, men te genyen Jozye nan chapit 6 la. Gen anpil predikatè k preche sou tèm sa a, sou nan liv Jozye a, e m tande anpil, e m remèsye Leseyè, menm ke nou travay lwen, nou travay lwen, nou fè anpil efò, pafwa, lè w wè nou pase, gen pafwa nou pase a valiz la sou do nou, ak ti mayo a sou nou, Se pa konsa n ta vini, men lè n soti, n sot lanba, nou soti nan yon klous rele klous nou Fisiado, nwè, pou n rive lanba pou n pran machin, nou pa gen machin Kolina pou n monte pase. E sa fè w ap wè mèt dlo pa janm fasil rive la, nan sèvis la pou n rive la. Alò mwen, depi m rive nan wout, m tou antre. E pastè William di, m preche anpil, li fè 9 è 25 minit, pastè a di se nan kwazad pou m preche. Amen legliz. Kwazad. Banm di w bagay, lè Bondye fè kichòy nan lavi w, ou gen pou w di pèp Bondye a tou. Amen. Se pa sa? Alò gen de kote Bondye pran w, Bondye met kichòy nan w. Sa vle pastè a di kwazad la? Sa vle di, m ap di pastè a sa, tout dirijan, depi nèg la se dirijan predikatè, menm lè l dirije long nan, l ap preche long. E sa dirijan. Depi wè dirijan ap dirije long, predikatè ap preche long tou. Amen. E dirijan konsa. Alò, e pa fòt mwen. Si w wè m konsa, se Bondye ki fè m konsa. E konsa li ye, Bondye fè m konsa. Gade, menm nan legliz, wè kote, menm nan legliz kote m soti a, tout moun legliz yo renmen m, y apresye m paske m son moun, m renmen tout moun ki legliz la. Depi w ap sèvi Bondye fidèlman. Fidèlman. Alò, m kontan aswè a. Nou gen yon sijè ki se miray Jeriko. E kote Senyè a te pale avèk Jozye, e pandan pèp la te an difikilte, pèp la te bare, Bondye pale avèk Jozye, li bay Jozye yon lòd, li bay Jozye yon preskripsyon pou Jozye fè. Men, sa k enterese m aswè a, se pa tèlman miray la ki enterese m, men se sa pawòl sa a Bondye pral di Jozye aswè a. La! Kisa Senyè a pale a Jozye? Pa egzanp, tou prè nou gade yon fè swit de Moyiz, sa vle di pa gen Jozye san Moyiz. Amèn wi. Pa gen Jozye san Moyiz. Sa vle di, Moyiz se le pwofesè de Jozye. Pwofesè de Jozye, sa vle di, Jozye enstwi pa rapò ak Moyiz. E se menm jan tou, pandan m nan legliz aswè a, chak predikatè ap enstwi anba lòd pastè wi, pastè William. Èske w la legliz la? Sa vle di, tout sa pastè William di, fòk predikatè yo soumèt pou tande kisa sèvitè ap di. Paske Bondye pa pale avèk pèsòn moun pou legliz la, lè l bezwen pale, l ap pale a pastè William pou legliz la. M toujou di sa wi, menm lè w li les 7 églises en Asie Mineure, w ap wè malgre legliz la te gen yon pakèt gwo otorite, Bondye pa pa pale a youn nan otorite yo, sèlman pastè legliz la l ap pale. Paske pastè legliz la se li menm k ap mennen legliz la. E se konsa aswè a, Bondye pale a Jozye, e avan l pale a Jozye, bay Jozye misyon an, kisa l di Jozye? Lè w li nan Jozye chapitre 6. Li di Jozye, w ap fòtifye w e pran kouray. Aswè a ban m di w yon bagay, si m ta rete nan de mo sa yo, fòtifye, pran kouray, sa sa vle di? Lè li pran kouraj, e se paske Bondye konnen pral rive yon moman, batay la pral difisil nan men Jozye. Amèn, wi, legliz la. Batay la pral difisil. Se paske Bondye konnen kou kote Jozye pral rive avèk pèp la, Jozye p ap ka travèse, Jozye p ap ka ale. Men depi davans, li di Jozye, pran kouraj. Li di Jozye pran kouraj. E li di Jozye, fortifie toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré. Bondye te fè pèp Izrayèl la pwomès sa a. Depi lè pèp la lè kite Ejip, li di pèp la, mwen genyen yon ti latè, yon kote m pral mete nou. Kote m pral mete nou an, nou p ap soufri ankò, nou p ap grangou. E se sa l te di Moyiz, MDR. Premyè preskripsyon sa, se pa Jozye Bondye te bay li. Li te bay Moyiz li. Amèn, wi. E se Moyiz ki resevwa preskripsyon sa avan. Gen anpil predikatè ki di, Moyiz p ap rive Kanaran paske Moyiz te dezobeyi Bondye, li te chite. Sa vle di, piske w dezobeyi Bondye, ou chite. Men m ap di non, wi. Moyiz pa t chite. Sa vle di, Moyiz rive yon moman, misyon pa l la te kòmanse nan yon pwen, misyon pa l la rive nan yon lòt, nan yon bout, Moyiz fini ak misyon. Amèn, wi. Bon m di w yon bagay. Ou wè legliz sa la, legliz sa la, men sa pou moun konprann li. Pastè William ka kòmanse legliz la, men se pa li k ap fini l. Èske w la? Èske legliz la la? Amèn. Pastè William ka kòmanse misyon an, men se pa li k ap fini legliz la. W ap sezi pou w wè, moun ou pa t janm panse, moun ou pa t janm wè sou chè a, se li k pral fini misyon legliz la. W ap sezi pou w wè, sèvitè w te pi imilye dèyè a, sa w pa t janm wè a, se li k pral fini misyon legliz la. E sa fè m ap di w, lè w wè sèvitè Bondye, ou pa ka jwe a sa, paske w pa konn kilès li ye. Sèvitè Bondye, moun pa jwe a sa. Te gen lòt otorite pa Bib nan men kot Moyiz. Te genyen yon sèvitè ki te rele Arawon. Amen, Pastè William. Arawon te pwòch Moyiz. Arawon, tout sa Moyiz ap fè, Arawon la. Sa vle di, Arawon se te dezyèm apre Moyiz. Men Jozye te twazyèm. Poukisa se Jozye? Poukisa se Jozye? E se di, Jozye, piske sèvitè m nan Moyiz, li rive yon moman, misyon l fini, men mwen menm mwen chwazi w kòm lidè pèp la pou kondwi pèp la Kanaran. E se sa Bondye di Moyiz, Bondye di Jozye. Li di Jozye, Jozye di, Men mèt, èske timoun tankou mwen menm, èske m ka mennen bagay sa a? Ban m di w yon bagay, gen yon pawòl pastè William souvan di, pafwa legliz la ti kras anyan ap kouri dèyè pastè William. Lè pastè William di konsa, bon lè l ap rive, l ap lage pastè a, legliz la pa konprann. Sa vle di, ki moman sèvitè a rive, li santi bagay la di. Legliz pa fasil non pou mennen. Mennen moun nan syèl. Tande ban m di w yon bagay. Tan se moun ou chwazi, se legliz ou chwazi pou mennen moun nan syèl. Tèlman kretyen a no jou yo radi, tèlman kretyen a no jou dezobeyisan, pito yon nèg te chwazi yon bann kabrit pou t ap dirije. Hein? Paske ban m di w, paske ou pa pral mennen kabrit nan syèl. Ou pa pral mande w kont pou kabrit yo. Èske w la? Yo pa pral mande w kont pou mouton yo. Men, chak nan moun ki nan legliz la, pastè a gen yon kont pou l al rann kont nan moun sa yo si yo pèdi. E se sa k fè pastè a gen yon misyon, chak moun li va wè legliz la, fòk li konn kòman, ki sa k pase. Bondye di Jozye, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen. E Seyè a di Jozye, e sèl bagay w ap fè pou mwen, w ap fòtifye w sèlman. E bon kouray an ajisan kòman? Fidèlman. Èske legliz la la? Amèn. Èske legliz la la? Amèn. Kisa Bondye di Jozye? W ap aji fidèlman. Kòman fidèl la? Lè l di fidèl, w aji fidèlman, sa sa vle di fidèlman? Li di Jozye, w ap aji fidèlman, non sèlman w ap aji fidèlman, w ap aplike liv lalwa, w ap kenbe l, w ap sèvi avè l. Kòman? Jou e nwit. E li di ke liv lalwa ne s'éloigne pas de ta bouche. Sa vle di, aswè a m ap di w, tout kretyen k ap sèvi Bondye, pawòl Bondye a pa sipoze ekate bouch ou menm yon segonn. Èske legliz la la? Amèn. Pafwa ou wè kretyen menm lè l lakay li, tan pou l pran Bib la pou l li, ou tande se gwo mizik djaz, bagay Tropicana, djakout l ap tande. Epi tou l tande kisa l ye? Li di w se manm legliz. Li se moun k ap travay pou l al nan syèl. Anben syèl sa epi ay. Epi ay. Sa vle di,